Kendy Show. Pa bliye, nou konn kiyès ki la, se Midlène Lubin. Depi w wè m nan studio a, sa vle di ke se bon bagay. Medam yo ap fè bon bagay. Pa bliye al abone non. Nou konn paj lan deja, se sa l ye, Midlène Lubin. Bonjour, bienvenue nan emisyon pa w la, Jen and Jen Show. E m ap salye tout moun k ap gade emisyon sa atravè lemond, Gwadloup, Matinik, Guyane, Etazini, Ayiti, e egalman nan lakou Monreyal kote ke n ap viv. Alò m ap toujou repete nou sa tout tan. Pa janm bliye al abone nou sou chèn YouTube Jen and Jen Show an, ki se Jen and Jen's Show sou YouTube, e n a prale klike sou ti klòch anlè adwat lan pou nou kapab wè tout, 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 tout sa ke Jen and Jen Show lage. Nou ka wè kiyès ki bò kote m nan la. M pa menm bezwen pale. Mezanmi, gad on frechè. Gad on frechè. M pa pale. Midou. Kòman w ye? M kontan wè w cheri, ou pase wè nou. Mwen menm tou wi. Wi, m pase wè nou nan kay la. Gade jan fanm nan bèl mesye. Sa k ap fèt konsa? Mezanmi, sa k ap fèt? Midou, pale m de ou non pitit, paske genlè gen yon nouvo lè, yon bagay nan, bon. Se si gen anpil bagay ki nouvo, gen anpil, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Gen bagay wi la mesye. Gen bagay ki pa genyen, men gen bagay ki genyen tou. Oh mon Dieu. Men pa ti bèl tete yo bèl non mezanmi, moun ki pa wè tete a de prè. Se kounya Midou ap, bon Midou bon m pap pale. Midou pale, pale. Tete yo bèl, tete yo bèl, m ap di Doktè Patrick mèsi, tete yo vrèman nice. Doktè Patrick ki voye w monte wo konsa. Yeah, Doktè Patrick. Doktè Patrick, nou, mwen te rankontre l sou Instagram. Lè sa m t ap fè demach pou m te fè kò mwen ya an 2017 pou antre 2018. Epi nou te konn ap dyaloge, m tou ap like foto l, m tou ap poze l kesyon, li toujou ap reponn mwen paske se yon Ayisyen li ye. Li trè koutwa vrèman, paske m konn pale dèfwa, m konn felisite l lè li konn bay, toujou reponn. Wi, wi, wi. Epi annapre, men m te gen vi ayè, m te gen pou m t al Colombia, paske Colombia tou bon tou. M te anvi al Colombia, paske m te gen yon kouzin mwen ki ap travay Colombia, an Kolonbi, sorry. Epi kounye a apre sa, lè m di, ah, twòp moun ap mouri. Te gen yon epòk moun ap mouri, moun ap mouri. M di, oh, m vin pè. M di, ban m rete Kanada. Men depi 5 an, depi 2014, mwen ap fè demach, m al konsilte plizyè medsen, m kwè m te pale de sa avè w dans la vraie vie. Epi, fò m depanse prè de 1000 dola jis al konsilte medsen nan Montréal, prè de 7 medsen, paske lè w ale se 100 dola, 120, 150 dola. Sa depan de nivo doktè an ye a. Epi kounye a, tout doktè te di m konsa ke fò m al megri. Lè sa m te 136 liv. E sa k fè w t ap pede megri konsa? Wi. Epi moun Facebook t ap pede ba w non yo, w ap megri. Ou konnen. Fò yo gen views. Fò yo gen views, se sa. Epi kounye a, dènye doktè m te vrèman renmen an, kankou m gen 2 bon doktè Montréal, kankou si yon moun tou ou pa vle ale a leksteryè, ou pè pou sa k ap pase, ou gen dwa kontakte m tou, m ap ba w doktè Montréal. M gen 2 bon doktè Montréal, m te vin fè chwa m final mwen. Epi apre sa, dènye doktè an nan 2 yo, m te vrèman chwazi, m te ba yon depo. Li te di m fò m megri. Paske isi yo pa vrèman fè lipo, epi li di li pa pral fè lipo, lapo an fè twò mal, m gen 5 timoun. Paske lè w fin fè operasyon, yo voye w lakay ou. E li di m pa bezwen al fè lipo, jis megri, vi ke m ap fè l an mwa jen, nou an novanm, kòmanse megri epi n ap annik fè tay tummy an, epi tete yo. M fè oke. Epi vrèman vre, mwen rele Suzy, yon zanmi m ki West Palm Beach, ki vann yon poud ou brase, yon flush, epi li fè w flush. Epi m achte, m fè Suzy voye pwodui an pou mwen. Mwen bwè pwodui an, m al nan Herbalife avèk antrenè mwen Stevens Guerrier. M kòmanse pèdi pwa, m pèdi pwa, m te vrèman bwè bagay lan entans. M pèdi 36 liv menm pa an 3 mwa. Oh my God. M pèdi 36 liv. M te wè w te vrèman megri. M still pèdi l. M still menm gwosè w te wè a. Se jis genlè tete yo ki vin fè w panse yon lòt bagay. M still rete Tete yo gen yon lòt dimansyon. Menm gwosè a. Yon lòt bagay. Li pa menm parèt. Okontrè, m pi mèg ke jan m te lane pase a. Wow. Epi kounye a, lè ke m vin pran desizyon m, se te fevriye lane pase pou antre mas, m pran desizyon m pral a Doktè Patrick. Men nou te fè 4 è tan ap pale nan telefòn jou sa. Nou fè 4 è tan n ap pale de A a Z. Epi li di m, vini m ap satisfè. Pi men Doktè Patrick pa t janm konnen ke mwen te atis ou m te moun Facebook, m te gen yon popilarite dèyè. M pa janm di l sa, m te pè. M te pè si m t al di l sa, pou l te monte pri an. M te pè, men me pè sa m te genyen, men m pa t janm di l sa. Ou pa t vle bil ou twò wo. M pa t janm vle bil mwen twò wo. Vrèman vre, se pa konplike, ou achte ti kò, ou voye foto an ba li, epi li fikse dat ou vle an, epi ba ou. Epi semèn mwen prale an, gen 3 moun ki mouri. Nan blòk lan, nan plizyè doktè diferan. Li rele m, li di, Mimi, m di, di doktè Patrick, Sa m tande la, li di, jan w tande l lan wi, men e pa nan sektè pa m nan, ou pa bezwen enkyete w. M di, ban m di w, si w wè m ta mouri, pa fèmen m, refè tout kò m nèt. Ou prale avèk tout kò a byen refèt. M di, wè, si m ta mouri sou tab lan, pa panike. M ap siyen yon papye avè w, fò w refè tete, fò w refè, fò w refè m nèt. Fò w fè bouda, tout bagay. Tout, mete silikòn tout kote. Tout kote nèt. Li di, eben oke, m ap tann ou. Vre, m te ale. Menm nan bouch tou pou l te mete. Tout, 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 tout. Mete tout kote. Epi kounye a. Moun fou sa. Non, m fin mouri. Nòmal, nòmal nèt. Epi kounye a vrèman vre, m ale vrèman vre, 23 jen m kwè, 26 jen m ale, epi m opere vrèman de, le menm jou m ale an. M rive a 5 è di maten, a 6 è m te gentan gen vant mwen plat konvenableman, men li pa t jwenn grès. Li fè yon lipo. Sa vle di ou fè nan vant lan tou? Wi, wi, vant mwen plat, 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 plat. Met mwen, Mimi, wi. Vant mwen plat. Oh. Epi li sanble gen abdo, wi, m wè l di. M gen abdo, m gen, vant mwen vrèman plat, vrèman di. Men kounye a ou pa gen doulè ankò menm? Non, m pa gen doulè. Epi kounye a li eseye mete nan hanch mwen. Wi, hanch lan, m sonje ou te al fè hanch lan avan tete yo. Ebyen, se sa, vant lan, hanch lan, paske pa t gen grès pou dèyè. Pi, men dèyè an pa t janm nan tèt mwen. Paske si dèyè an te nan tèt mwen, m pa t ap pèdi grès yo. M t ap gade grès mwen. Pi m pa yon moun ki gwosi fasil. Se lè m fin akouche, m pran gra. Wi, epi ou toujou reprann gwosè w. Sa se vre. M toujou reprann gwosè m bak dè ke m pa vle l. Gwosè a, ou toujou kenbe gwosè. M ka fè yon 1 an avè l, m fè yon 7 mwa avè l, men aprè sa m retounen nan gwosè m bak. M toujou se yon moun ki te toujou pote X small. Si w ap gade foto jenès mwen a no jou, pa gen diferans. Ka gen diferans nan pli, vi ke lè w ap gade foto 19 an kounye a m gen 38 an. Menm pli yo m pa wè Midou a. Menm pli yo m pa wè. Afè moun ap gen pli. Kon moun ki gen 5 timoun mezanmi. Gade yon moun ki gen 5 timoun. A vle di ke se sa. Men rèv mwen, bi mwen, m te toujou di, m pa may pou m fè 7 pitit. Paske rèv mwen se pou m gen 7 timoun. M pa may pou m gen 7 timoun, men m pa vle sanble yon granmoun 7 timoun. M pa vle sanble yon manman pitit 7 timoun. Sa se rèv pa m. Men pandan w jan w seksi a la, pa di m w ap panse pou gen 2 lòt timoun ankò. Wi, m vle yon pòtre marasa. M vle, m ap travay sou sa. Sa w di m la a? Wi, m ap travay sou sa. Pa etone w si w tande, ou wè, ou tande yo di w Midlène ansent trè byento oubyen M pa ka etone m paske e zanmi w mwen, e baz mwen, m ap konnen kanmenm e pa moun ki pral di m, ou konprann, men m panse aprè tout bagay sa ou fè nan kò w la, ou pa t nan koze timoun ankò. Menm pa. M te fè li paske m te vle fè tèt mwen plezi. Sa se mon cadeau à mes 38 ans. Sa se kado m ofri tèt mwen. Se kado m bay tèt mwen, sa fè 5 an m t ap mimire kado sa. Se yon kado ke m fè tèt mwen plezi. E menm jan tou, ou gen dwa wè ou menm la, ou gen dwa wè se yon kay ou bezwen achte oubyen se le tour du monde ou bezwen fè. Mwen menm se tèt mwen m te vle fè plezi. Alò m fin fè l, kounye a l pa gen enpòtans ankò. Kounye a, m tonbe ansent la, sa p ap deranje m, son je di, paske m fin fè l. Sitou m w ap byen pase menm. W ap pale de ansent, men w ap byen pase tou wi nan moman. Wi, m gon kopen, wi, wi, ou mèt pale. Non, m p ap pale, Midou, m p ap pale, monchè. M ba w dwa, m ba w dwa. M di w m p ap pale, pa fè m pa fè m pale. Ti manikir. Men avan w te konn lage bay yo ti kal, ti kal, kounye a w lage bonm nan. Paw, paw, wi, paske kounye a se atak nou ye, se Iran nou ye, n ap bonbade. Wi, w ap bonbade, m sezi, wi. N ap bonbade, n ap bonbade, n ap bonbade. Ou te konn bay ti sispens, men gen moun ki pa t kwè nan w, lè w t ap bay sispens lan. Non, paske e pa vle m ta vle mete vi prive m deyò, non, paske nèg mwen pa yon nèg piblik, se yon moun legliz, se pa yon moun piblik li ye, se pa vle m ta vle, se yon moun de famiy, men avantaj mwen genyen, la famiy, yo pran m a de bra. Avan m te avè l, manman l te deja renmen m sou YouTube. Waw! Sa vle di ke lè ke li vin konnen se avè m li ye, li fè yon chòk antan ke mè. Li oblije retire mè lan e fanatik lan, men alafen li di, you know what, li pale a pitit li, pitit di wi. L ap mete tou lè de, tou lè de ansanm. Epi li vin kòm give up. Paske li te deja renmen m natirèl. Dèfwa se li k ap esplike m kisa k gen sou YouTube lan de mwen, m pa menm konnen menm. Ou tande? Sa vle di li te renmen w deja natirèl, e pa kritik la k pral vin fè ke Non, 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 sa pa ka chanje anyen. Okontrè, afòs ke mwen vin anba vant li kounya, Pi li vin aprann konnen Midlène ke pitit li te konn pale l lan, la li vin pi renmen m ankò. Ou konprann sa m di a? Se bagay nou fè yon pak mwen menm avè l, menm lè ke m pa t avèk Steven ankò, n ap still rete close. Ou konprann sa m di a? Le maten, se bagay ki enfènal, Steven dèyè do m, e mwen l rele. Mimi kòman w te pase nwit lan? E lè m fin bay kont bagay, li di pase kot Steven, m di ba l ap tande w la. Men wi manman, w pa mande pou mwen manman. Pa gen pwoblèm tande. Se konsa l ye, sa se sipè. Men se konsa tout relasyon moun ki rankontre yon moun epi ki gen paran, fanmi, e konsa yo ta sipoze dwe ye avèk tout moun. Non, m te mande Bondye sa. M te di Bondye si m ap antre nan relasyon ankò. Sitou ou te pran anpil tan anvan pou te gen yon moun, ou te di ke ou poko bezwen bagay konsa. Chak fwa m ap mande w Mimi ou gen yon mennaj, Jane pa anmède m tande, pa anmède m. Li te la, men li pa te, li te la, men, e pa vle m pa t vle di w, m pa t pran sa o serye. Paske pa bliye ke M gen 38, li gen 27. Pi m pa t vle paran okouran pou vin pran lè kritik. Pa bliye lè sa tou m t ap brase Facebook lan. M ap di anpil gwo mo paske gen moun ki gentan pran yo lage sou YouTube. Ou konn tou m di w lan sa m pa t vle kòm entegre li. Kankou plizyè fwa, plizyè fwa m te konn al Boston, m anba vant li, pi gen moun k ap mache di ke m ap vin lakay yo. Lè konsa misye gade m, misye di, Tèt moun sa pa byen. M di, ben, kontinye fè sa w ap fè an, jan je di. Mwen te di m tout tan w gon Boston w prale. M di, men sa ki sa gen vwayaje konsa chak 2 semèn. M te santi gon bagay. Men kounye a e Boston k vini. Kòk m ap pale avè w lan la, wè m ap konte lè la, yo sou wout la. Misye sou wout la pou l vini la? Wi, wi, wi. Wi. Kèt mesye. Wi, kounye a e Boston k vini. Depi aprè kò an e Boston k vini. Bagay serye. Bon, kounye a la, kijan misye akeyi tete yo? Ou konprann? Di m kisa misye wè. Sensèman, lè m t al fè kò mwen. Li te enkyete. Li te enkyete se sur, men li ta atann son, ou konnen gen de gason ki renmen bèl tete, ki renmen gwo tete. Konsa tou gen de gason se dèyè. Men li menm li pa nan tete, li menm li menm se bounda l renmen. Sa vle di lè m ale premye fwa, li yon ti jan desi, men kòm e vant m pa t janm pale l tete, li panse m t ap tounen avèk yon ti dèyè. Men lè m vin ale desanm nan la, lè m di m pral fè tete m, li pa t dakò. Li pa t dakò, sensèman li pa t dakò, li te di m non, tete w bon. M di cheri kite m trankil mwen. Ou jèn ti gason w ap x pèsòn jèn epi kounye a m pral kite tete m yo dwat e gòch. Lage dwat e gòch. Kounye a tout lè m pral la li pa kontan. Li di antouka ok. Epi vrèman vre lè m tounen, li tande ke pa gen dèyè. Li desi. Li desi. Sensèman li desi. Egzanp, ya 3 semèn, 2 semèn lè l te vini, li te vini pou janvye an, mwen m sot Sendomeng le 4 janvye, pi m kwè l te vini vè zòn 19, li te vini, pi lè l vini, l pral sou tete yo. J'étais déçue. Mwen menm te déçue paske m ap atann ke mesye pral vini, li pral koko dechire rad. Li di non, pa retire soutyen an, m poko prè. Men tete yo, tete yo, Midou, fon ti, tou, pa met pwent lan deyò non Midou, ou konprann? Kèt. Konprann, mwen ta atann ke. Tete yo se yon tete, se yon tete k ap bay pwoblèm vre wi. Non, m fè yo trè natirèl. Yo natirèl. M fè yo trè, trè natirèl. Yo natirèl. Yo tonbe kankou yon tete natirèl. Yo pa kanpe anlè. M fè yo, Doktè Patrick fè yo vrèman natirèl. Yo vrèman byen fèt vre wi. Yo pa, yo pa. Epi ou konnen se tras la o milye an tou, li byen separe, byen, byen Li trè natirèl. Epi gen moun ki ka panse tete an di kankou yon bout fè la, li mou kankou yon tete natirèl paske men lè Midlène ap bouje l lan mwen wè mouvman yo e pa bagay ki rèd non, bagay natirèl ki la. Epi ou bay verite. Epi ou bay verite. Men, èske m mèt manyen l pou m ka wè Midou? Mezanmi, yo ban m teste tete a fò m manyen l. Oh, li mou vre. E kòmsi te natirèl wi timoun. Se natirèl. Kòmsi te natirèl, li pa di non. Non, se pa di. Oh, menm panse te di, e premye fwa, e premye fwa mwen menm mwen wè yon moun anfas ki refè tete l. Mwen se sa, m se kobay tout moun nan Montréal. Tout mezami. Depi yon moun wè l, yo bezwen wè si l natirèl. M al nan studio kay Joanne, epi tout medam mwen yo te la, tout moun se manyen tete. M di, ebyen ok medam, vyole m nou fini, paske mwen nou san lè fin avè m. Tout moun. Wi, paske Depi yon moun tande afè fo tete, pou yo se yon bout wòch ki anndan l, fò yo wè kijan li ye, yo bezwen teste pou yo wè. Men sa te fè vrèman byen. Mèsi. Kankou a Montréal, nou mete plis dlo salin. Lè m te di doktè Patrick m vle dlo salin, li di m non, l ap mete jèl, jèl lan plis natirèl. E m trè satisfè ke jèl lan plis leje tou. Kankou m pa santi anyen. Mwen, m son moun ki beni, paske depi lè m fè operasyon an, m reveye an, m pa janm gen doulè. Waw! M pa janm gen doulè. Paske vrèman m wè nan tout aktivite w, m al nan plaj 3 jou aprè. W ap manje bon pwason pandan lòt bò a. Wi, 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 wi. Non, paske yon moun, si w ap swiv Midlène, fò w ka fè sa Midlène fè. Men e pa tout moun ki ka fè. E pa tout moun ki ka fè. Paske Sendomeng se yon vi ki trè chè, sitou labouf. Se yon kote manje chè anpil. De wè lè w t ap machande pwason yo, wi. Wi, manje yo chè. Epi yo fè pwason yo sou plas ba ou. Wi, sou plas ba ou. Èske yo te byen epise? Wi, yo byen netwaye, yo byen epise. Waw. Yo trè bon. Men moun sa yo, èske ayisyèn yo ye menm ke? A moun kote m te wè, kote m t ap pale w se ayisyèn. Ok, ok. Si se ayisyèn, pa pwason byen prepare. Non, manje yo byen, byen epise, epis pa nou yo mete, paske gen epis dominikèn, men se epis pa nou yo mete. Men, m fè yon bon chwa. M pa kwè m ap janm regrèt doktè sa. Non, li travay byen wi, tete yo vrèman repran plas yo kòm il fo. Men Midou, èske w panse refè dèyè a? Èske w panse a dèyè a? Fò m poze w kesyon sa. Je pense que oui, je pense que oui, paske mwen m pa vle silikòn menm jan ak sètèn pèsòn. Fò w ta pran yon ti pwa wi. Fò m pran yon ti pwa. Fò w pran yon ti pwa pou y al retire nan vant sa ankò. Wi, fò yo fè lipo nan tout bra ou, nan tout kwis ou. Men fò w pran yon ti pwa wi. Nan konbyen tan konsa w panse w ka? Nan 9 mwa. Nan 9 mwa ankò. Èske w panse w ap gentan pran pwa nan 9 mwa? Nan 9 mwa. Fò w manje anpil, wi. Nan 9 mwa. Fò w manje anpil pou w pran pwa. Ou pa konprann lè m di w nan 9 mwa. Oh! M sou menm, mezanmi. Mezanmi, moun ki pa konprann lè l di nan 9 mwa, lè yon fi pale l di w 9 mwa, ou deja konnen. Men. Aprè 9 mwa, m a konnen. Aprè l, paske l ap pran ti pwa. Aprè 9 mwa, m pa ranje m, m pral dòmi kay bèlmè mwen pou Gen bagay wi la, gen bagay. Pou manman Steven angrese m, pou m ka tounen avèk dèyè. Nou tande, Midou gen yon futur bebe l pral ban nou soon. Alò rete branche. Jumeau m vle, jumeau, yon fouti jumeau. Mezanmi. Non, se sa, vle di ke m fè yon bon chwa de medsen. Se yon medsen kòm m pa gen anyen pou m di de mal de li. Nou antann nou trè byen, nou pale kezman a chak 2 jou max ke nou pale. Men, menm si nou konn fè jalouzi, m di, wè m konn nimewo telefòn mwen, konn nimewo telefòn doktè Patrick. Se yon fasil, nenpòt moun di, m rankontre moun nan lari, nenpòt kote. Midlè nou ka wè nimewo, ok, 809 440 40 40. Sven di, cheri, ki nimewo telefòn mwen? M di, cheri, tann mwen, ban m gade. Ban m gade mwen. Men Midou, ou konnen Midou, m toujou rele li, m pa janm rele l Midlèn. Donk, ase nou gon amitye kanmenm, pou moun ki pa t konnen. Yon amitye prè de 12 an. Wi, prè de 12 an. Alò, lè w nan lari, lè yon moun wè w, se vrè yo gade. Men ki jan de konpliman w jwenn? Ki jan de konpliman? Sincèrement, à Montréal, le monde, m pa t panse moun yo te renmen m konsa Montréal. J'ai trouvé à mon retour, lè m al fè mache, oubyen m al whatever kote m ale nan centre d'achat, des vraiment comme des bonnes personnes. Kòmantè pozitif. Wi, toujou. Depi ane an kòmanse, bon, depi fen jiyè jiska nos jours la, des bonnes approches, des bonnes approches. Men m eseye kòm mwen eseye mwen move lè m nan lari tou. Wi, ou mete yon eseye kòm mwen plis relax. Paske sometimes. Ou vle mete yon lòt Midlèn. Et ou moun ou ye a, w ap rete moun ou ye a, wi, men ou vle kòmsi mete w nan yon lòt vibe. Ou pa ka tout tan kòmsi move. Paske sometimes ap fè moun fè w fache, ap okipe moun. Non, m pa okipe moun sa yo. Dayè mari m, nèg mwen, pa ban m tan pou bagay sa yo. Sa vle di ke non, sometimes lè m nan lari m konn move, kounye a moun nan gen dwa text mwen, li di mi, m fèk sot kwaze w la, pou jan m renmen w, ou tèlman gon min, min nan su m, m pè apwoche w. M di a pou t apwoche m, paske sometimes mwen pou kò m. Pa bliye ke m se yon mè monoparantal, m gen 5 pitit. Of course, of course. Sa vle di ke m gen, w ap kouri al nan makèt, w ap kouri, ou pa gen vi. Depi w fin depoze timoun yo a 8 è, m pa gen vi ankò. Sa vle di ke fò m kouri al fè makèt, fò m kouri al si, fò m kouri al nan garaj, fò m kouri konn ki manje m ap bay, kisa m ap bay nan bwat a lunch. Defwa egzanp, ou gen dwa gen 100 dola la, 100 dola gen 5 bagay pou l fè, epi li pa ase. Li pa ase. E fò w fè tout sa w gen pou w fè a 100 dola. Alò lè min nan soti, a di, kèt mesye sa m pral fè la. Epi nan moman moun nan anvi vin salye w la, epi l wè min nan. Se sa, se sa, se sa. Sa se anpil repwòch m te konn jwenn avan, kèt sa mentnan lè m nan lari, si yon moun ap gade m, m tou swiv, kan yon moun ap gade m, pou m etidye min moun nan, epi m konsa m fè l yon sourire comme de retour. Men kankou si moun nan gade m move, menm tou m gentan pi move pase w, m gentan ranmase w tou. Sonje di a, m toujou sou gad mwen. Men, sincèrement, avec le gars que je suis maintenant, je pourrais te dire, c'est un bon médicament, c'est une bonne drogue. Gen moun mwen konn wè k ap mete kòmantè lè w ap, pandan w ap pale de mennaj aktyèl ou an, Steven, Gen moun konn wè k mete kòmantè, oh menm sa w te fè ex ou a, oh e sa k pral rive misye tou. Men sa w pa konprann tout moun se moun, tout moun pa menm. Tout moun pa menm. Premyèman, se pa, ou wè tout tan m ap pale de byen de Steven, sometime, nou pa janm pase yon semèn pou n pa nan kont. Nou pa janm pa pase yon semèn pou n pa nan kont. Steven lè m antò, Steven rele anmwey sou mwen, lè mwen k antò tou. Men se jis ke nou respekte lòt, epi, Pi an pasan, m te gen moun avan moun sa y ap pale an. Sa vle di ke m te gen relasyon avèk mesye marye mwen, pa t gen rapò pou l te sou Facebook. Valè bagay mesye marye m fè, valè bagay. Si m ta pran pou m mete mesye marye m, istwa mesye marye m sou Facebook, moun yo pral di ala tifi pa gen chans a gason, ou konprann mo lan, ala tifi pa gen chans, se sa yo pral di. Okontrè, e mwen ki pral pase pou yon viktim. Men jis ke relasyon mwen m a mesye marye mwen, m gen 3 pitit avè l, sa rete antre nou. Ou konprann sa m di w lan? Sa ka rive m kwè m joure l 2 fwa sou Facebook paske l te vrèman chèche l. Kòk si w rele m mwen di w mwen live, m ap rele w back, ou pèsiste, c'est sûr que ça va arriver en vodou, hein. Sèten, sèten. Nou p ap legliz ankò, n ap tonbe. Epi ou gen san k ap koule nan venn ou tou. Exactement. Sa vle di ke non, sa pa gen rapò ditou avèk le monsieur. Le monsieur, les gens parlent. Pa bliye, moun Facebook, se enpe idyo, se enpe moun ki pa t al lekòl, se enpe moun ti pantan. Yo bliye ke si moun sa, se mwen ki t ap ba l manje, se mwen ki t ap ba l tout à boire. Kankou lè kòmantè m plis renmen se lè yo di, oh lè l t a entèl li te byen gra. Men se pa entèl ki t ap travay ban m manje, se mwen ki t ap ba l manje nan ti sa m te genyen an. Ebyen ou fenk sot bay entwodiksyon pou kisa k fè w te vin megri an, se yon, se sou kò w t ap travay, ou te fè chwa w. W ap wè m toujou ap pibliye ansyen foto 19 an, 20 an mwen. Sa vle di ke tout moun ki konnen, w ap wè ke m pa t janm renmen gra, w ap wè m tout ap di, kòman w fè gra konsa? Why ou gra? Se kòm, m twò ap poze kesyon. Men gen anpil bri tou ki ap kouri ki te di konsa ke e paske w gon maladi, ou pral pran, ou pral lave san w tout tan, ou gon maladi e sa k fè w Moun sa k t ap fè l lan, se sou buzz li te ye, se sou buzz li te bezwen fè, li te bezwen fè moun Facebook konnen l. E pa ane sa m ap peye l pou l fè buzz, li pa kapab. Sa se, m pa pote nan detay, men si w ap swiv sou Facebook, w ap wè w ap peye moun sa pou l fè buzz, kounye a l p ap kapab, paske tout sa k cho sou Facebook lan gen pou l frèt. Sa vle di moun sa vin frèt. Tout moun frèt. Sa vle di ke pa gen anyen k cho ou wè sou Facebook lan la k pa frèt. Apa mwen menm ki toujou jan w wè m ye an la, m se yon tanperati de la pièce. M cho, m frèt, m cho, m frèt, men pa gen moun ki ka fè m frèt. Kòm m kwè m gen dwa deside la, m di, you know what, m p ap monte sou YouTube jodi semèn sa, oubyen m p ap monte sou Facebook semèn sa. Pa gen ki ka fè m monte. Depi wè m pa sou sa, m pa sou sa. Paske otomatikman, m gen yon konsantrasyon ayè, ou pral wè l nan vizaj mwen. Otomatikman, m gen yon fistrasyon kèlke pa, gen dwa nenpòt kwa. Gen dwa se yon bagay m bezwen li, m pa konprann. Gen dwa se yon manje m bezwen manje, m pa genyen. Nenpòt fistrasyon deranje m, m al monte Facebook, w ap wè ke min nan la. Sonje di sa. Sa vle di ke tout sa k cho gen pou frèt. Pa gen anyen k cho nan vi an k pa frèt. Whatever imaj ou wè k ap poste an, tout sa k cho frèt. Mwen, m pa okipe yo, paske mwen konn kiyès Midlène Lubin. Pa gen moun ki konn kiyès ki Midlène Lubin. Se mwen menm mwen vann sa m vle vann nan. Egzanp, m ap vann Doktè Patrick la, se li m vle vann. M ap vann, ou gen dwa wè nan 5 an, m al refè kò m, epi e pa Doktè Patrick, se yon lòt doktè. Se yon lòt doktè li ye. Sa vle di ke konsa tou, gen dwa wè m retounen nan 5 an, se bon baz, epi nou still nan 5 an nou remanye nou ankò, nou refè biznis la ansanm. Wi, biznis se biznis li ye. Ou konprann sa m vle di nou an? Biznis se biznis. Men mwen menm, tout sa m ka di, je suis fière de moi. En tant qu'une mère monoparentale, cinq enfants toute seule, j'ai accompli des affaires que les gens qui travaillent à Montréal, surtout, pourraient jamais, jamais, au grand jamais réaliser dans leur vie. Kankou dèfwa m ap gade kòmantè epi m ap gade se moun Montréal k ap fè kòmantè, m di ya, vous êtes jalouse. C'est tout. Paske nou nan Montréal la, nou tout sou kont leta, nou tout ap touche kòb timoun. Pandan ke ou pa ka reyalize on ka de sa m fè. Imajine w m ap fè fèt pitit, m ap depanse prè de 4000 dola pou fèt on timoun. Oh wi, sa m toujou wè ou byen pran tout swen timoun ou yo, yon moun pa ka di anyen de sa. Imajine w m fè 3 fèt lane pase, depase 10 000 dola kanadyen. Èske nou tande? Depase 10 000 dola kanadyen, pourtant je ne travaille pas, mais j'ai le cerveau. Il faut avoir le cerveau. Wi, paske tout timoun ou gen fòk ou ka di m mete sa yo de kote la pou tèl bagay, ou kòmanse sanble davans. Se sa k lavi an, paske si tout sa k tonbe nan men w ou gentan depanse yon sèl kou, aprè ou pral gate tèt ou, pral mande moun prete pou vin fè moun vin pale, Exactement. Imagine-toi donc, pa bliye tou, m gen fanmi. Pa konpare w ou menm ki san fanmi nan Montréal epi w ap konpare w a Midlène. Pandan w ap di w gen fanmi an monchè, je t'en veux dans un sens. Tu sais pourquoi? Èske w, mwen poko konn poukisa, men èske w gon ide? Non, m pa gen ide. Ou sonje lè fèt ou an, tout show off ou t ap bay avèk magazinaj rad, nyenyenyenyenyenyen, ah, sa se achte pou mwen, ban mwen se sa, ban mwen, timoun sa m ta met aswè a la. Pa de pil rad non. Wè, ma sè. Yo pa bon pou mwen, fò m al fèmen yo. E pa de pil rad non, men ban m fò m ta pase al wè si m jwenn youn ki bon pou mwen. W ap jwenn, w ap jwenn. Sa w panse? W ap jwenn. Fò m jwenn yon grenn wi, Midou. W ap jwenn. E pa ti bèl non. Nou mèt ann ale talè. Mwen pou pa t janm te rele m pou m pase. Yo la, m poko fèmen yo. M t ap tann mwen. Non, fò m jwenn yon grenn. M t ap tann lè m fin fè tete an. Midou, e pa de rad, e pa de bagay non. Y en a beaucoup, y en a beaucoup. E pa de bagay, bòdè yo pa t ban m anyen pou fèt mwen. Fòk mwen di w sa. Mwen mèt pase aprè. M ap pase wi. Epi jan m di nou an, se sa. E ti zanmi m, fò nou pale pitit. Se sa jan m di w lan. Sa vle di ke, non, mwen fyè de Midlène nan. Paske pa gen, p ap janm gen 10 Midlène. E mwen menm sa anpil moun pa konprann, ou pa gen chwa pa pale de Midlène. Se yon lirik ke mwen envante depi 2006. 2006, yes. Depi 2006, lè m te fè Fanm Serat. M te envante li. M te di, ke w pale de byen, ke w pale de mal Midlène, il suffit ke ou ouvè bouch ou pou pale de Midlène Lubin. Paske ou p ap janm ka pale de Midlène. Ou wè Koby mouri, tout moun ap pale de Koby. Excuse-moi. Le jour m ap mouri tou, se menm bagay lan. Pou ki rezon? Paske fim Men Rat lan, lan tout, tout fim Men Rat lan, se yon fim ki entènasyonal li ye. Li nan chinwa, li nan arab, li tout kote. Gen de kote m konn antre, gen yon blan k ap gade m, m konn santi m refèmen sou mwen menm paske m di, oh. M ap gade blan, paske m ap fè zuzu, kounye a blan ap gade m kòm l ap fè m ti sourire kal. Li wè sa l ta fè. Li wè sa l konn wè, konsa m wè lan, se kòm tout bagay sa yo, tu konpran? Sa vle di ke mwen toujou di konsa ke M pa la pou m, w ap wè sou Facebook lan, ou p ap janm wè ke m kote lè gen zen, ou pral wè Midlène Lubin ap chofe zen. Non, m pa nan chet sa yo. Ou pa nan bagay sa yo. M pa nan chet sa yo. Ou pale pou tèt ou, ou pale sa ki deranje w. M toujou wè sa. Sa ka rive m kòm lè m te sou moun plis kèlke tan de sela, w ap wè m te ka bay yon kòmantè sou tèl istwa ki sot pase. Men la sa vo pa lapèn. Je me mêle de mes affaires. Wè priyorite m se pitit mwen, machin mwen, nèg mwen. Men priyorite m. Se sèlman priyorite m. E sa l ye wi. Men Midou ban m di w. Dènyèman m wè w ap fè yon live, m tande w, m pa konn si e te espre w te fè, m pa konnen, paske m tande w di w gon mizik ou bezwen lage. M pa konnen. Ah, men non, se ranse m t ap ranse. Ah, sa e ranse, ou p ap lage mizik vre? Non, m p ap lage mizik. Men mwen di, si m t ap lage yon mizik, m t ap di admire m. Paske mwen yo renmen admire m sou Facebook lan. M te ka ekri l pou ou konnen m ekri. Ou mèt ekri l. Paske si w ekri l, m ap aranje m. M pa pral ekri konsa, fòk mwen konnen vre. Wi, n ap chita pou nou. Si w ap vle fè l. Non, non, m ap fè l. M ap fè l. M pa gen pwoblèm moun pou fè figuring, ke se Montréal, ke se Boston, m plen moun pou sa. Sa vle di ke m pa gen pwoblèm pou yon atis koni fè l avè m. Antouka, depi w vle vrèman fè l, se ke m ap ede w ekri l. Non, paske tit lan se Admire m l ap ye. Ya, admire m, paske yo pa gen chwa pa admire m. Paske whatever what yo leve, fò yo vin wè sa Midlène regle yo, fò yo pale, fò yo pale. Epi egzanp, lè ke m fin fè tete mwen, vi ke doktè, ke sa m te fè doktè an fè l an dirèk. M te dakò lè l pwopoze m sa, li te an dirèk. Kounye a, kòm doktè an te di sa ke pa gen grès, yo pa ka met bounda, se sou kote yo mete. Lè yo pa ka di, kounye a sa yo di, oh, ou pa refè figi w, ou pa refè, ou pa refè bouch ou. Y ap jwenn yon bagay kanmenm pou yo di. Men, wè ou pa refè tèt pa w menm. Omwen mwen, mwen gen doktè. M gen doktè avi. M gen yon doktè la, pa gen anyen k ka fè si m desann Sendomeng, m va di, doktè Patrick, ban m yon ti botòks, silvouplè. M gen yon doktè avi. Men ou menm, Kot paw? Imajine w, sileng figi m ye an, m ta renmen studio an pran l pou mwen byen, sileng figi m nan. Reggie ou tande? Pran figi an byen. Sileng figi m nan la, moun ap peye pou y al retire grès anba manton, y ap peye pou y al retire grès sou kote la pou yo gen menm sileng sa. Fon ti avanse pre kamera. Avanse epi fon ti montre figi an. Rete la. Fon bese, fon bese. Montre yo. Konprann? Sileng figi sa, moun ap peye pou yo tire gra anba manton, pou yo gen ang sa. Montre lòt bò a. Ok. Kounye a menm, moun ap peye wi. Lè w ap gade Cardi B ap sot peye la. Cardi B sot peye konbyen kòb pou l ka refè figi l, pou l retire tout grès li te gen anba manton l, tout grès li te gen anba jou l. Mwen, mwen gen natirèl. Kounye a, ke pou n ap di m al refè. Paske anpil nan nou, lè n ap fè photoshop yo, se sa nou fè. M pa janm fè photoshop. M pa gen app sou telefòn mwen pou m lage foto mwen menm. Se foto m annik lage epi that's it. Natirèl ou fini. M gon iPhone dènye nan menm epi m annik lage foto m fè. Sa vle di ke pèp ayisyen se yon pèp ki gen pwoblèm. W ap toujou jwenn sa. Men resaman, Midou, mwen wè ke ou t ap pale de chèn YouTube ou an. Ke w ap pale de videyo moun ap pran mete sou lòt, sou bagay pa yo pou yo fè kòb avè w. Men èske pwoblèm sa regle? Paske kounye an la m konnen w gen chèn YouTube ou la. Li pa regle, li pa regle men yo pa pran sa m fè yo pa kont. Yo still kenbe sa yo te fè an ki pa yon pwoblèm. Men yo pa pran de nouvo. Kon si m fè yon bagay la, yo pa pran. Yo pa pran li. Yo jis, gen m pale, gen ke nou an konvèsasyon, nou pale, nou chanje de mo. Men konsa tou gen nou pa pale. Men, pwoblèm nan se pa le fèt ke moun nan pran videyo l ap pale de ou an. Se le fèt ke moun nan ap denigre ou ki pwoblèm nan. Kankou moun nan, nenpòt moun ki ka pran videyo pou y ap pale de ou, se le fèt ke moun nan ap denigre w lan, pou l ap sal ou, pou l ap mete yon rad ki pa sanble w. Ou konprann, se sa ki pwoblèm nan. Ok, ok. Men èske Midlène gen yon pwojè d'avenir ke l ta renmen pataje avèk nou? J'en ai plein. J'ai en train de travailler sur plusieurs, plusieurs, plusieurs. Mais j'en parle pas publiquement. Ah. J'en parle pas publiquement. Pourquoi? Parce que c'est des affaires plus familiales que publiques. Ok, ok. Se konprann? Se des affaires plus, paske m te toujou di sa, m di aprè m fin fè kò m, m gen lòt pwojè kòm m ap rive, men se pa bagay piblik kankou bagay ki pral, ki bezwen monte sou Facebook. Puis avec le copain, sorry, avec le copain que j'ai, il déteste ça. Il déteste que je raconte comme les affaires. Non, m dakò wi, m dakò wi. Paske dèfwa se pa rapò a bagay sa yo ki fè moun nan vin jwenn pou l ap vin di bagay de ou. Y ap annik wè sa w fè, men yo pa bezwen konn sa w pral fè. Yeah. Ou konprann? Paske gen anpil bon bagay k ap vini la. Kankou sa de, menm yè swa m t ap pale sou YouTube lan, mwen di konsa ke tann mwen jiska septanm. Gen ki di, oh, ou ansent, septanm n ap wè bebe an. M di, ah, panse sa n vle panse. Epi yo gade, apati de septanm. E tete ak tonbe. Non. Ah, ok. Yè swa ou ba yo bagay sa. Ya, mwen di yo, n ap pale konsa, pale, pale. Epi yo di m konsa ke Nan 9 mwa, e m di yo, tan nan septanm, kounye a gen moun ki di, oh, septanm ap fè w 9 mwa, w ap, Y ap devine. Ya, m di devine, devine. Se kòm m kite yo devine, ou konn sa m di w lan, se pa yon pwoblèm. Non, se trè byen. Men, èske ou gen yon bagay ou anvi di fanatik ou yo, yon bagay, m pa konnen, yon dènye mo oubyen ou vle pase yon mesaj? Bòf, mesaj m ta pase, m p ap janm di yon fi pou l al refè kò l. M p ap janm kanpe yon fi pou m di w, you know what, vant ou, non. M p ap janm di w. Se ou menm ki pou santi ke w pa alèz nan po w, epi ou vle fè l, m ap monte moral ou. Paske m gen anpil fanatik ki pa t ka fè l moralman, epi lè yo rele mwen, m gen yon zanmi m ki jis an Pari, li gentan peye tout afè l, epi jou l nan èpòt lan, li tonbe kriye, li di l pa pral ankò. Waw! Kounye a doktè Patrick di m rele l, kounye a lè m rele l m di sa w gen, li di li pè, m di non, ou pa bezwen pè, m ap akonpanye w. Epi gen anestezi lè bagay yo ap fèt tou mezanmi. Non, li pè, li pè. Epi fanmi l t ap fè l pè, y ap montre l moun k ap mouri, y ap ba l atik. Ou konnen ane sa te gen anpil moun, 2019 lan te gen anpil moun ki mouri. Epi kounye a, jiskaske, men kounye a manmzèl tèlman renmen sa, li di l pral refè dèyè l pi gwo, m di wè. Li gentan fè tete an deja? Non, li poko fè tete an non, li te fè vant lan, a dèyè l. Kounye a l ap retounen pou l al fè tete an, li di li pral angrese la pou lè l tounen an jiyè pou yo tou met grès ankò de plis ke dèyè l sot gen an. M di machè, ou pran gou papa. M di, ou p ap jwenn mwen kòm epav ki pou kanpe nan èpòt avè w ankò tande. Ou konprann sa m di w la? Gen anpil moun mwen toujou moralman ki ekri mwen, ki pou ap di m kòman yo pè bagay sa yo. Pi aprè sa lè yo fin fè li, m fin pale avè yo. Epi yo trè kontan, yo trè satisfèt ke yo fè l. Bon, se byen, se byen. Yo fè l. Men s on bagay, m p ap ba w manti, ou byen nan po w. Ou vin gon konfyans nan ou. Ou vin gon. Ou santi w pli bèl. Wi, menm pli bèl ankò. Ou vin gon konfyans ke nenpòt moun k ap pale, ou tèlman wo, ou oblije ap gade kot moun nan ye. Paske ou pa ka wè l. Ou pa ka wè l, paske tèt ou tèlman wo, ou pa ka wè moun k ap pale an. Se kòm, s on bagay kòm, m pa ka di m regrèt m pa t fè l avan 5 an m nan, men petèt m pa t ap satisfè si m te fè l avèk yon lòt doktè. Men m tèlman kòm, m pa regrèt ke m te fè l. E si e ta refè, m t ap chwazi menm doktè an, m te gen dwa fè l avan sa, men m t ap chwazi menm doktè an. Waw. Tu comprends? Men si yon moun bezwen retwouve doktè sa, doktè Patrick, ki fè travay sa pou ou, ki kote yo kapab jwenn li? Y ap jwenn li sou Instagram, y ap jwenn li sou YouTube, y ap jwenn li sou Facebook, y ap jwenn li nan WhatsApp. Sou ki non egzakteman li? Doktè Patrick Saint-Louis. Ok, Doktè Patrick Saint-Louis. Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, men pou WhatsApp la ou konnen fòk moun nan gen nimewo telefòn nan, fò w bay nimewo an. 809 440 40 40. 809 440 40 40. Il est très sympathique, il parle créole, il parle anglais, il parle espagnol. Sa vle di ke wi, li pale fransè. Sa vle di ke c'est à vous de décider comment vous allez l'adresser. Vous êtes bienvenue. Puis n'oublie pas, il faut pas juste dire allô docteur. Non. Il faut dire allô docteur, blablabla, epi ou voye 3 foto. Ou voye foto an ti kilòt. Pa voye foto avèk short oubyen abiye. Paske fò l wè kò a pou l ka wè sa l pral fè. Epi fò w ka di l tou laj ou. Fò ke w ka di l kòm otè w, gwosè w. A ki sa w alèji. A ki sa w alèjik, sou ki medikaman w ye, ki maladi w fè. Paske gen anpil moun wè k ap mouri. E kòm si yon konsiltasyon vizyèl e vèbal ke w ap fè. Wi, paske ou wè gen anpil moun ki mouri, se pa fòt doktè an ki fè yo mouri. Dèfwa, anpil nan nou, sitou Ayisyen, yo antre nan peyi an, yo retire laj nan yo. Epi yo pa bay verite sou kesyon doktè ap poze yo a. Ou konprann? Ou gen dwa di doktè, you know what? Mwen gen 46 an, men sou papye m gen 30. A vle di ke se konsa li ye. Li menm l ap deja konn ki medikaman l ap ba ou. L ap gentan konnen ki dòz pou l ba ou. Oubyen doktè, mwen fè asma. Mwen fè, gen anpil moun ki pa bay vrè verite an, epi y al ba yo dòz lan twò piti, oubyen y al ba yo dòz lan twò gwo. Laplipa di tan, dòz lan menm konn twò gwo pou yo, epi nan konsa tou yo tou pa leve. Tu konprann? Se ris la aprann. Kankou si yon moun mande m ki ris li ye, kankou dèfwa yo konn di m, Midlène, ki ris ki genyen nan tout bagay yo? M ap di w se lipo an. Lipo an se pi gwo ris. Paske m p ap ba w manti, pandan m kouche an, m pa t anvi. M pa t byen. M pa t byen pandan doktè Patrick ap fè l, malgre m pa ka ouvè zye m, m pa ka pale, m pa santi, wi, kote y ap fouye bay pou rale tout grès yo. Sa vle di ke m pa ka pale, m pa santi anyen, men sèvo m ap di, si pandan doktè, paske m ap tande l k ap pale, men m pa ka reponn. M tande l lwen, m santi m lwen, m pezib. Epi m ap di, nan kè m m ap di, si doktè Patrick pandan l ap li yon kòmantè epi l rate m, l al foure freng nan nan kè m. Ou konprann? Se tout sa k ka vini. Nenpòt ti, kankou distraksyon, moun nan gen dwa fè nenpòt ti erè. Sitou mwen menm mwen mens, pa gen anyen pou w ap fouye, ou konn sa m di w la. Yon moun ki gra, ou ka tchake, tchake, tchake. Zo a po, w sonje di. Men gen vyann nan kanmenm, wi, Mimi. Menm pa, vyann poko ko pouse menm. Gen vyann mwen la, machè. Vyann poko pouse. Sa vle di ke, imajine w, se kòm se tout bagay sa yo ki te fè m pè. Tankou m di, ok, Patrick, le jou m ap tounen ankò, nou p ap fè l an dirèk, ok? Paske m ap pito fè l videyo pou m make sure, pou m make sure ke tout va bien. Tout va bien. Paske m p ap ba w manti, m pa t an pè. Pandan m te kouche l ap fè l lan, mantalman m pa t an pè. Paske m te pè, paske se être humain, nenpòt moun nan ka fè erè. Bondye te la, espri yo te la, yo pwoteje m. Men pandan l ap li kòmantè, pandan l ap pale a moun yo, pa gen ki pa ka pase, ou konn sa m di w lan. Men ou vrèman pa vle dèyè avèk silikòn nan. Se vrèman avèk kò pou l fèt. Grès, si m ap mete l ankò nan 2 zan, sa va être kò m. Wi. Ok. Sa va être kò m. Ben c'est parfait. Alò, Midou, m pa konn si w gon dènye mo w ap di, men mwen te kontan gen w nan emisyon an. Non, m pa t ka pa pase. Amwen ke ou gon lòt bagay ou vle di toujou. Bon, m pa gen anyen pou m di, m ap di yon moun, kontinye swiv Midlène Lubin, ale abone w sou paj YouTube lan, se Midlène Lubin Officiel. W ap wè ke mwen gen yon chemizèt blanch avèk yon perik blond pou idantifye w a lòt paj yo, paske m gen plizyè paj. Apa de sa, toujou swiv mwen, toujou, toujou, kòman m te ka di sa, toujou gade mwen, toujou admire mwen. Voye yon lòt zanmi al abone tou sou chèn YouTube la. Wi, wi. Si m t ap sòti yon mizik, kankou m di nou, li t ap rele M admire m. Men, l'avenir nous dira. Ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Alò, mèsi tout moun ki t ap gade emisyon sa, ki se Jane and Jane Show, e m ap di Midlène mèsi le fait ke l te pase wè nou nan emisyon an. Li abitye vini deja, men sa fè kèlke tan m pa t wè l. A, mwen te konprann ke pou ki rezon ki fè m pa t janm wè l. Mwen vin reyalize pou kisa. Epi ou trè bèl, kenbe frechè a, rete moun ou ye an, pa janm chanje pou moun, epi bagay negatif mete yo de kote, epi avanse vè lavan, paske se sa ki priyorite w, avèk timoun ou yo jan w di avèk mari w. Donk, mèsi tout moun, mwen ba nou randevou pou yon pwochen emisyon Jane and Jane Show, ki se show pa w la, show pa m nan, e show pa nou tout. Men pa bliye toujou m ap di nou, al abone nou sou chèn YouTube Jane and Jane Show, ki sou YouTube lan. N ap wè ti klòch anlè adwat lan. N ap klike sou li e se sa k ap pèmèt nou kapab wè tout emisyon Jane and Jane Show lage. Alors sur ce, bonne journée, bonne soirée pou tout moun kèlkeswa kote w ye, m ba ou l an 2 faz, w a chwazi sa k pa w la. Jane and Jane Show li ye. Bye bye.